Zafè Retro salye nou tout ki pral gade videyo sa ki se Gracie ki te jwe nan lavi Lanbouk avèk Papa Pyè jis avan l te mouri ki pral rakonte nou tout mizè ke li te pase nan Miami. Lè nou la nan mitan Miami, ou konprann, nou pral poze kèk kesyon a Gracie. E Gracie, kòman moman an ye? M gen dwa di moman an maltrete m bòbòy. M gen dwa di moman an maltrete m tousèl. M pa wè ki twò bagay pase sa. Ap frite devan pòt kay moun. E m konn bezwen m pa jwenn. Se kay pitit fi mwen mwen ye. E manmzèl gen konbyen tan li pati ki kote sa m pa konn non peyi a. Pou jiskaprezan l poko janm antre. Bon m pa oblije di baba menm. Paske m al fè yon fim pou misye. Li lage yon ti monnen nan men m. Yon lòt fwa m vin wè misye, li kanpe machin li la, li wè yon moun rele m la, li lage 50 epik dola nan men m. Konbyen tan w gen isi a la? Bon, m pile tè sa 5 oktòb 82. Yon jou lendi l te ye. O, depi an 82 isi? Yon jou lendi. Depi an 82. Lè m rantre isit, m gen yon dam, frè m fè pitit avèk, e nyès mwen fè pitit avèk frè li, se lakay li m parèt, m pran debitasyon m isit nan 27èm nan. Ebyen monchè, jouk fè m 3 jou lakay manmzèl, manmzèl parèt, manmzèl di David, sa misye sa ap fè anndan kay mwen an la en? Kè m sote. M konn se jwèt l ap fè. Ebyen tout bon. Li di, sa misye sa ap fè anndan kay mwen la? Deloud reponn, Deloud di, o. Madan entèl, madan Djo, li lave asyèt, li bale, li siye, li fè tout kalite bagay. Li di, e pa sa m mande w, sa l bezwen anndan kay mwen an? Se antre l antre, l pran malèt mwen, l mete l sou galeri a. Apèn 3 jou m gen la wi. M oblije parèt anba pon an m kanpe. Ap kriye derann m pa konn Miami. M pa konn kote pou fè. Men se yon nèg ki te rele Jak, ki te gen bon cheve menm jan avè m. O pli menm, mekanisyen. M wè machin nan soti anwo epi l pase l kite. M ale pou m kouri, m konprann se Leta. Lè m gade m wè se Jak. Misye mande, sa w ap fè la? E la, e ki bò w rete la? M di, monchè, kay madanm m te rete la, nan wout sa, la. Li pran malèt mwen, li mete m deyò, li di m mete m deyò lakay. Misye di, ann al montre m. M ale m montre misye kay la vre, misye wè malèt la, m annik pran malèt la, li ouvè bak machin li, li mete l ladan l, li vin avèk mwen nan 59. Premye kote m rekonèt mwen se kay Kalo Baz, Carlo Clédanò, e lakay li m rekonèt mwen. Ebyen m te byen sèvi, m te gen bon sèvis la. Frè mwen, ki se chofè gid li te ye. Misye tonbe dèyè do m, li mouri. Ou pa gen moun Ayiti aktyèlman la? M gen yon gran sè m ki swiv misye. Manmzèl tonbe vit mouri. Men frè, gran frè m nan gen yon dam ki te nan kay la. Moun lakay mwen levanjil. Yo vin plase avèk nou nan kay la. Mwen di mèsi bokou a tout lèzami, a tout lè frè, anfen yo ede m nan yon langaj.